Bonswa, bèl ti. Bonswa, mesye. Ka dwe nimewo? Oh, nou pap gen pwoblèm, sa pral depan de ou ki travay ou fè. M travay nan konstriksyon avèk yon mari. Ke m te ka fè w favè a vre wi, men si m pa t gen yon kay mwen te achte, m te ka fè w favè epi pitit pa w te ka fè l, men mwen m pa nan afè de jan de moun sa yo. Men kisa nèg konstriksyon an te? Non, m pa nan afè de jan de moun sa yo, mesye, moun ki travay nan otèl m bezwen, m pa bezwen nou mwen menm, m pa bezwen moun konsa, ok. Imilyasyon manzè ban mwen la menn. Pa ti imilyasyon non baz. Ay wè patnè m pap baw manti menn. Jan de bagay sa yo menn. Sa konstriksyon gen. Ou konn fanm sa pa vle fanm nèg konstriksyon menn. Ou pa bezwen moun sa yo. Se menm lajan an menn. Non, ou pa bezwen moun sa yo monchè. Shit, menm lajan. Wi menn. Ok baz. A cheri m patnè. W abite nan zòn nan? Wi, mwen abite poukisa? Bon, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Mwen te kontan yon salopri, men kounya mwen kontan yon sendende ankò nan kòlèt kras mwen mezanmi gad yon koze. Se pito m te fè tout tan m ap dòmi, m ta fout pran move, m ta fè yon bon rèv epi m ta jwe yon boul bòlèt menn, konyon mesye. Ah men monchè, jounen sa devenn pou mwen menn, gad yon salopri mesye, shit. Se sak gen la menm. Mwen m pase yon bèl demwazèl la nan zòn nan la menn. Manzè bèl li anfòm patnè menn. Tout koze m koze avè l, manzè ap fè m malonèt. Manzè di m li pa bezwen nèg k ap travay nan konstriksyon, se moun otèl li bezwen menn. E manzè sou katye a bòs, fòk m bon ladann kanmenm menn. Sa w panse? Men, tèt chaje menn. Se pa ti fanm sa yo wè la tou menn. Ou plis sou katye a la menn. M ap pale avè l menn bagay, ou konnen m ap met may. Fanm nan, m di fanm nan m ap travay nan mache a. Fanm nan rache mwen menm. Rache m byen rache m ba. Ah mesye pa bay tèt nou pwoblèm pou bagay sa yo tande papa. Rache nou menm. Ah epav sa yo menn, epav ayisyèn sa yo menn, e konsa yo ye menn. Depi wap pale avè yo toujou fè stil. Ah pa bay bagay moun sa yo menn, pa fè tèt cho pou bagay sa yo tande mesye. Pa bagay sa yo. Se ti grapya sa yo menn ou wè la, ti pye blan sa yo. Medam sa yo pa anyen paske m gen medam sa gen 2 jou depi yo parèt nan zòn nan la map tcheke yo pa fèm ka menm yo pa retounen ti pye blanch yo ye sanben yo ye wè. Ah monchè, medam sa yo nou gentan konnen mesye, e pa vre? Nou gentan konnen medam yo sou kisa yo sèvi, e sou lajan yo kanpe. Jiskatan medam yo kanpe sou lajan yo, depi yo wè w pa gon gwo travay nan men w, yo toujou ap pran ti pòz kòmsi se yon yo sou enteresant. Lè konsa e nou menm ki pou nou pa ba yo valè, e valè pou nou pa ba yo, depi nou pa ba yo valè n ap wè kòman valè ap desann. Ou konprann? Se ti malere yo ye, yo gentan malere deja. Sa w pral, e mizè w pral pase avè yo apa? Alèz mwen. Ou konprann? E mizè w pral pase. Nan pou sa bay medam yo vag mesye. Ah ki afè bèl sa menm? Ap pale de bèl. Bèl fi a pa vle di anyen menm. Se ou pou konnen se jèn jan w ye ou pou al depanse pou li. Manzè banm pwoblèm menm dòmi m paka dòmi lakay mwen non mesye. Makak sa yo mwen, makak sa yo bagay sa yo mwen. Se pa pou moun sa yo fè tout bagay sa yo mesye. Pil fanm ayisyèn ankò. Ay. Pa menm fanm blanch non, ay nwa. Ay moun bagay. Ah, bèl kreyòl de ki lakyèl. Ah. Men mesye, mwen pa moun otèl m pran pa ou mwen menm. Avèk moun otèl m pran pa, m pa pran, m pa pran jan, m pa pran pa jan de moun tankou nou mesye. Men mwen lajan touche. Ebyen sa papa, m devenn nèt wi aswè a aprè midi sa m devenn nèt wi. Waww! Ti cheri, eskize m wi, ou ka fè m kado yon minit silvouplè? Tanpri, tanpri cheri, ou pa benyen ri, ou pa benyen ri. Ti cheri, ou konnen ou vrèman atiran. Se vre. Ah wi, ou vrèman atiran. Fòm ou di. Ou ka fè m kado yon nimewo telefòn ou? Oh mesye, pa gen pwoblèm non. Ki travay ou fè menm? Oh cheri, ou pa wè? Se nan otèl m ap travay cheri. Kisa, nan otèl? Nan otèl m ap travay. E vre? Wi. Oh, e vre? Ban m ba ou l, ban m ba ou l, ban m ba ou l. Ban m ba w nimewo a, ban m ba w nimewo a. Mezanmi, Jezi sove, men moun sa m ap chache Jezi. 8 29 32. Ok. 85 38. Rele m wi. Mezanmi, jan m ap chache moun sa yo, m kontan wè w wi. M kontan wè w wi, pou lakay mwen jodi an. Pran m nèt, pran m nèt, ou mèt pran tout kè m. Bon m deja, bon m nèt. Bon Jezi, mèsi papa, w beni m. Oh, mèsi Senyè. Oh, mezanmi, jodi an m fè yon byen jounen. Pa te janm kontan a moun pa m nan, mèsi tande cheri. Rele m wi. Ou pa ban m pa w la, rele m. Pita m ap vin sou ou, tande, pita m lakay ou. Oh, pran m nèt. Pa gen danje. Pran m nèt, tande. Pran m nèt, cheri, pran m nèt. Ok, amor. Ok. Wow! Damn, dash. Minit m silvouplè. M pa menm gen lajan. Balo, bèl bo, vin balo. Bèl timoun tankou m wi non. Pye blanch. Poukisa n te rele l la, mesye? Poukisa n te rele l la? Ah, m gen travay kounya w ap fè estil sou blòdè. Poukisa n te rele l la? Ah, pa kenbe mesye, vin balo. M gen kòb menm. Nou chita ba yon kote, gade santi jwe domino, lè bèl fanm ap pase n ap rele. Nou wè m sanble nou? Èske nou wè limena tankou m sanble nou? E gason k gen lajan k ap travay nan otèl e yo m vle. Ti fanm tou lèd, tou nwa ap pase la. Oh, bèl timoun sa. Ah, mesye, nou pa bèl, nou pa bèl. E mwen k ap konn fanm dèyè mwen, sa nou bèl. Mesye, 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 manzè gentan gate sanm la, sa pa fanm pou n ap rele nan. Oh, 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 Mwen gen nouvèl pou nou. Lage l non, papa, lage l non, lage l non. Nou wè sa, mesye, nou wè sa. M al prete sa, m kòmanse m al travay nan otèl. Ou wè m prete sa ankò. M al travay nan otèl, nou konnen sa m fè nan lari a, nou konnen sa m fè. Oh oh! Ou wè ti fanm limena ki fèt m gen nan zòn nan, men l ap pran pòz fè l pa pale avèk nèg nan zòn nan. Ah, m pran pòz mwen m al travay nan otèl. Oh, m ta kraze sa toutan, mesye. M kraze. Hey! Hey! Chòp, chòp! Fè tout bagay nèt, mesye. Sa pa ta fè kou la la. Mwen deplase, mwen se pa blaze non frè. Ou se blaze men? Woy! M di manzè konsa m ap travay nan konstriksyon patnè, manzè di m se moun otèl li ye. Li byen pran. Mwen ap gade m ti bòs. Mwen menm gade, m pran pòz mwen la, m byen poste m la, an, epi ti bagay mwen sou mwen la. Byen nice man. Lè manzè fè manzè m pran chip sou li wawa. Manzè konnen fin rive yo. M full manzè espwa mesye, m full manzè espwa. M manzè la kon se rikè, li pral teke m la. Gade, m pa janm wè l ankò. Byen kraze mesye, m byen fè l. Ey, ok, konnen baz la e nou goumen ki nou menm ki mèt baz la ou menm. Yo konnen si w manje kounye a la ou pral ban nou kòman ou fè menm pou w jwenn bagay sa. Ou fò mete w menm jan avè m, ou bay sou mwen menm. Ah mesye fò nou chanje, nou chanje kòm si nou fè mesye. Nan baz la, pran pòz egare nan baz la m konn jwenn. Moto kontwè a mesye m pral kite l mwen m pral pran pòz pastè m pa ba mwen si m arive pi devan. Ah men misye pral pran levanjil. Pastè nan otèl m ap travay mwen menm. Ah depi m pastè m ap gen fanm m gen legliz e kòlèt yo. Kòlèt yo ap vin nan men m. Non ben nou deja bannann. Si nou wè limena sa, nou pap jwenn li. Ok, se nou ki gason nou e nou kanpe nou di medam yo bese yo bese pou yo pipi gade nou pou met may sou yo pou nou bon sou yo ok. Pa jwenn anyen jodi a sèl mande chodyè m jwenn pou m foubi mesye bon kote m pral fè kòb la la mesye pou m pa janm gen anyen nan menm non ebyen mwen menm jodi a non ooh m pap fè kòb la menm non ooh gadon lavi lavi sa fout di mwen wè lavi di se lavi sa non lavi a di anpil wi. Oh! Sèl de chodyè m jwenn jodi a bon sa menm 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 ti chodyè sa menm menm menm. M ap fè l nèf pou yo tou, m ap fè l nèf. Mesye fòk manje chodyè. Ou gen dwe chodyè la wi. Pou m al fè avèl pou manje chodyè yo pou mwen. Oh oh! Mesye a, mesye m t ap pale w la. Kòman mesye? Mesye t ap pale m nan? Mesye te konn mennen otèl la? Oh! Ou jwenn. Je chache pa jwenn mache dòmi san soupe. Se sa ye la! E mesye sa m t ap pale la ki tou, ki tou pa kouri. Oh, m t ap di m travay nan otèl la, li panse se vre? Sa l panse menm? Rete! Eh, men otèl mwen. Men otèl la, grate chodyè pou moun pou yo ban m lajan pou m viv. Hein medam sa yo konsa yo limena sa yo tou ap pran pòz yo ke yo pa yo pa pran pa avèk lòt moun se a moun kap travay nan otèl men jodi a mwen menm mwen bal on leson la mwen m bal on leson oh oh. Men kaka.